Salut tout zanmi m yo, kòman nou ye? Byenvni ankò sou chanèl mwen an, ki se Kadly. Jodi a m pote yon videyo pou nou pou montre nou kòman pou mete yon fim oubyen yon videyo ki dire plis ke 30 segond sou stati nou. Ou te ka konnen se 30 segond sèlman ou ka mete yon videyo sou stati ou, jodi a w ap aprann kòman pou mete plis ke sa. E se yon bagay ki deja nan WhatsApp ou an. Mete yon fim sou stati ou, san ke ou pa mete l devan dèyè, oubyen yon videyo san ke ou pa mete l devan dèyè, pou si yon moun ap gade pou l ap wè, l ap wè fen an avan kòmansman an, apati de jodi an, w ap jere sa. Nòmalman. W ap just antre sou WhatsApp. Lè w rive sou WhatsApp, ou prale nan pati stati an. Lè w rive nan pati stati an, yo ba w 3 opsyon. Nan 3 opsyon yo ba ou an, yo ba w kote pou ekri yon tèks, yo ba w kote pou mete yon, ou antre sou nan kamera, ou mete foto oubyen yon ti videyo ki dire 30 segond. W ap kite sa yo, w ap just pran premye a, kote ou wè sizo a. Kote ou wè ti imaj sizo a, w ap just klike sou li. Epi l ap voye w nan galri dirèkteman. Lè w rive nan galri dirèkteman, w ap just antre kote pati fim nan ye oubyen yon videyo mizik. Bon, w antre nan yon videyo mizik. Epi lè m antre nan videyo mizik lan, epi l ap mache. Lè l rive, epi l ban m pati yo youn apre lòt. 30 segond, 30 segond, 30 segond, 30 segond, 30 segond. Ok. Li jere chak pati yo pou mwen konsa. Kounye a, si yon moun ap gade videyo mizik lan, l ap gade l de kòmansman a lafen, san ke l p ap jwenn yon pati avan, yon lòt pati avan lòt, pati sa pa nan plas li, se sa ki te dwe la. Non, l ap jwenn li nòmalman. L ap jwenn li an lòd. Ok. Si toutfwa ou te deja renmen videyo, ou renmen videyo sa, oubyen ou te deja konnen, ou te deja konn kòman pou te jere sa, ou ka toujou pataje l avèk yon lòt zanmi ki pa konn sa. Ou ka toujou pataje l avèk yon fanmi pou ka ede nou avanse. W ap just ba nou yon grenn like, kite yon ti kòmantè pou nou, epi pa bliye abòne a chanèl la si w potko fè sa. Mèsi. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye.